Cristiano Ronaldo ranpòte premye tit chanpyona l ak ekip Al Nassr la. Nan match yo t ap jwe kont Damac Football Club, Al Nassr genyen 4 a 1 avèk 2 gòl pou Cristiano Ronaldo, sa ki pèmèt ke ekip Al Nassr la fini ak 86 pwen, 2 pwen de pli pa rapò a ekip Al Hilal la ki fini dezyèm nan chanpyona. Tit sa, li senbolik pou Ronaldo, paske Ronaldo ki sou katriyèm sezon l anndan ekip sa, pa t janm kapab ranpòte chanpyona a akoz de yon ekip ki rele Al Nassr ki pa t kapab devanse Al Hilal ki depi kèk tan ap domine chanpyona a nan peyi Arabi Sawoudit. Ronaldo, ki te genyen plizyè ranfò nan ekip sa, notamman Mané ki te vini, e egalman João Félix ki vini nan ekip sa, pèmèt a Cristiano Ronaldo finalman pran chanpyona. Sur le plan personnel, Ronaldo reyalize on trè bèl sezon ak Al Nassr paske an chanpyona, Ronaldo fè 28 gòl nan 34 joune konpetisyon, on trè bon rasyo pou yon jwè 41 an. Ronaldo egalman atenn ba 973 gòl la. Se te yon defi pou Ronaldo paske depi lè Ronaldo ale nan an Arabi Sawoudit nan sezon 2022-2023, objektif la se te pèmèt a ekip Al Nassr la pou yo chanpyon. Men malerezman, sa pa t janm rive fèt. Paralèlman, Messi li menm ki te kite Lewòp tou, ki ale nan MLS la, te gentan ranpòte chanpyona avèk ekip Inter Miami an. Donk sa ki te mete yon presyon sou do Ronaldo, e presyon sa finalman leve paske jwè la li menm, li arive ranpòte twofe sa. Ronaldo ki nan yon sezon eksepsyonèl la paske odela de tit chanpyon an ke l pran avèk Al Nassr nan chanpyona Arabi Sawoudit la, sa nou rele Saudi Pro League la, Ronaldo pral genyen pou l jwe koup di mond 2026 la ak ekip Pòtigal la. E Pòtigal se youn nan pretandan pou ranpòte koup di mond sa ane sa. Avèk twofe sa Ronaldo pran ak ekip Al Nassr la e koup di mond lan ki pral genyen pou rive la, grand kesyon, èske a 41 an Ronaldo kapab ranpòte yon sizyèm balon dò? Antouka, sa ki enpòtan pou jwè la se ke Ronaldo li menm li leve yon gwo defi ke l te genyen depi 4 sezon, yon sitiyasyon ki te konn fè anpil fanatik te konn ap fawouche Ronaldo e anpil moun te kwè ke jwè la li menm li definitivman fini. Ronaldo montre avèk ranfò li kapab ankò yon fwa itil on ekip menm jan anpil moun ap tann sa nan ekip Pòtigal la pou koup di mond 2026 la. Mèsi tout moun ki te pran ti tan gade videyo sa, n ap ba w randevou yon lòt fwa pou yon lòt videyo.